E timoun, kijan nou ye? Se Borncliff. M souvan di nou, lè nou pati, n al nan peyi moun yo, mache sou 13 pou nou pa pile 14. Paske yo pa renmen nou. Yo pa renmen Ayisyen nan peyi yo. Li pa Sendomeng sèlman, l toupatou. They don't like Haitians. E l deranje m lè m wè nou pati n vin isit, n ap pran pòz foolish nou, n al Chili, n al Brezil, n al Venezuela, n al Ozetazini, Kanada, Lafrans, n ap pran pòz pakèt afè nou. They don't like us. M di l an anglè pou nou. Yo pa renmen nou. So, imigrasyon fèk apwouve yon nouvo lwa pou Venezuela. Si w se sitwayen venezuelyen, ou pa bezwen al sou fwontyè a pou w ka antre isit Ozetazini ankò. Nou wè Ayisyen yo, y al sou fwontyè a malgre peyi a plen pwoblèm. Tranblemanndetè pase, yo asasine prezidan, pil bagay pase, se bat yo bat yo a frèt kach voye yo tounen. Ebyen Venezuelyen yo, yo menm, imigrasyon soti yon nouvo lwa. Depi w se yon sitwayen venezuelyen, ou gen yon fanmi, bon l pa oblije yon fanmi non, ou gen yon moun Ozetazini ki gen yon stati legal. Lè m di ki gen yon stati legal la, moun nan li gen omwens TPS. L ap travay, li fè sifizamman lajan, li ka voye yon sipò pou di imigrasyon, moun sa, sitwayen venezuelyen sa, nou mèt kite l vini isit, m ap sipòte l mwen menm pandan 2 zan. Imigrasyon ap bay moun sa, venezuelyen sa, whatever kote li anba planèt la, Venezuela, menm si l an Chin, whatever kote li a, depi se sitwayen venezuelyen li ye. Imigrasyon ap bay moun sa yon viza, kote li ye a pou l achte pas tikè li pou l vin Ozetazini. Nou tande de tenten. Ay, tèlman Venezuela gen pwoblèm, gouvènman vin a nouvo lwa sa, si ou se sitwayen Venezuela, ou gen yon moun Ozetazini, li ka papa w, manman w, frè w, sè w, yon zanmi, ki gen yon stati legal, tankou TPS, rezidans, citizen, nenpòt nan sa yo, moun sa, depi l travay, li peye taks, li gen prèv nan W2 li, oubyen 1099, oubyen whatever sa l genyen an, pou l pwouve ke li ka sipòte w ekonomikman, li ka ba w kote pou w rete, li ka ba w manje pou w manje pandan 2 zan, imigrasyon ap apwouve Venezyelyen sa pou l antre nan peyi a, l ap gen papye travay lè l vini pou 2 zan. Fòm sa pou ranpli a l rele I-134, se yon fòm ou ka fè online, ou pa peye pou li. Nou tande de istwa. Men Ayisyen yo yo menm ki la, ke Ayiti ap sipòte nan Nasyonzini, Ayisyen ap fè sesi sela pou yo, gouvènman restavèk yo ap achte figi yo, ap fè tout bagay pou yo a. Gade eta peyi Dayiti ye. Tranblemanndetè pase, gang pa ka kite moun viv. Siklòn pase ap tiye moun tout jounen. Kolera pase, tout malpwòpte pase. Y ap kouri dèyè nou, y ap depòte nou tankou chen chak jou. Nou wè eta nou? Kanpe nan glas gade eta nou pou nou wè jan nou lèd, jan nou sal nan je lemond. Sa vle di sitiyasyon Venezyela li pi mal ke pa Ayiti a. Ki fè yo ka gon spesyal konsiderasyon pou yo. Men pou Ayisyen yo yo menm, se bat yo bat yo sou cheval pou voye yo tounen nan peyi yo. Pa gen anyen ankò m di.